Labib rakonte nou te gen yon nonm yo te rele Zakari. Ebyen, Zakari sa se te youn nan prèt Bondye yo sou tan Ewòd t ap dirije anba denominasyon, ebyen, Wòm, nan peyi Izrayèl. Ebyen, Zakari sa a, li te fè pati prèt yo se vre, men nou konnen majorite prèt sa yo, yo te kowonpi, yo te lage nan koripsyon, men Zakari te kenbe kò l pwòp. Zakari te mache nan sanktifikasyon. Ebyen, Bondye li menm, li te pran plezi nan lavi ke Zakari t ap mennen an. Ebyen, nou di w mèsi pou ou menm ki pral asepte gade videyo sa a. Se Mayestwo a ki antre lakay ou. Ke Bondye li menm, nan gras li, nan amou l, li kontinye beni w chak lè ke ou gade videyo nou yo epi ou pataje yo. Ou menm ki kòmante, nou di w mèsi. Ou menm tou ki pa kòmante, nou di w mèsi. Ebyen, Levanjil selon Lik pale nou de yon nonm yo te rele Zakari. Ebyen, pou nou fè yon ti rale tou piti pou ou, ebyen, Lik sa a, li pale anpil de lavi Jezi Kris, e Lik sa a tou, se menm Lik sa a ki te ekri liv Travay dèzapot. Ebyen, se misye ki te eksplike travay apot yo te fè apre Jezi Kris li menm te fin monte nan syèl. Ebyen, nan Lik chapit premye, vèsè 5 pou rive nan vèsè 25 pli presizeman, ebyen se la nou pral jwenn istwa Zakari avèk anj Gabriyèl. Ebyen, pou nou antre nan istwa a, ebyen nou konnen Zakari sa a, madanm Zakari te rele Elizabèt, ebyen, Elizabèt la te sèvi avèk kò li pwòp osi, li te kenbe tèt li, epi li te rete nan sanktifikasyon ansanm avèk mari li. Men Elizabèt avèk Zakari te fin granmoun, ebyen, lè ke Zakari te rive nan yon moman, te gen yon tiraj osò ki te fèt pou yo te al boule lansan nan tanp Bondye a. Ebyen, se te non Zakari sa a ki te soti pou te antre nan tanp lan. Paske yo toujou fè yon tiraj osò pou yo chwazi yon moun oubyen anndan yon gwoup pou antre nan tanp lan pou fè sèvis pou Bondye. Ebyen, se non Zakari sa a ki te soti, ebyen, se te kou pa Zakari pou Zakari te antre nan tanp lan pou te al fè sèvis pou Bondye. Ebyen, nou di w ke Zakari te yon prèt, men li pa t nan koripsyon, li pa t lage kò l nan koripsyon. Ebyen, anndan istwa sa a, ebyen, ou pral jwenn de zam ke nou menm kretyen jounen jodi a, nou gen nan men nou, men nou pa janm itilize yo. Pa bliye, zam sa yo ki nan Bib la, ki nan pasaj sa a, ki nan istwa sa a ke nou pral montre w la, ebyen, nou pa itilize zam sa a. De zam sa yo nou pa itilize yo. Aprè nou fin eksplike w istwa a, ebyen nou pral montre w de zam ki genyen anndan listwa sa a ke nou menm nou pa janm itilize jounen jodi a. Ebyen, pandan Zakari li menm li te antre anndan tanp lan pou l te fè sèvis pou Bondye, ebyen se la anj Gabriyèl te parèt devan mesye e prèt Zakari. Ebyen, nou konnen Zakari te fin granmoun, madanm li Elizabèt te fin granmoun, ebyen, anj Gabriyèl te anonse Zakari ke madanm ni ap ansent, ke l ap fè yon ti gason. Nou tande byen? Madanm ni gen pou l ansent, l ap fè yon ti gason. Ebyen, Zakari li menm, nan mank de lafwa, ebyen, li te di, kijan sa ka fèt? M fin granmoun, madanm mwen fin granmoun, nou pa ka nan fè pitit ankò. Kijan sa ap fèt? Ebyen, se la nou pral fè yon ti etalaj nan istwa a pou n montre w ke de zam nou gen nan men nou, ke nou pa itilize yo pou nou sèvi avèk yo isiba, pou nou pa itilize yo menm. Malgre nou, anpil moun konn istwa sa a, anpil moun preche sou istwa sa a, men mwen rete kwè ke yo sèlman preche, men yo pa tire leson ki esansyèl anndan listwa sa a ki soti anndan Gabriyèl. Kisa l ye? Nou genyen lafwa avèk otorite. Lafwa, otorite, se de zam ke nou genyen, nou menm kretyen, pou n konbat kèlkeswa sa l ta ye sou tè sa a. Kèlkeswa sa l ta ye a, nou gen lafwa avèk otorite pou nou konbat kèlkeswa sa l ta ye sou tè a. Nou pral montre w kote lafwa avèk otorite antre nan listwa anj Gabriyèl avèk Zakari, prèt la ki se papa Jan Batis. Ebyen, lè zanj Gabriyèl fin di Zakari ke madanm ou pral ansent, li gen pou l fè yon pitit, ebyen, zanj lan bay tout detay, Men Zakari pa t kwè. Sa vle di, bò kote pa Zakari, Zakari te manke lafwa. Men bò kote pa anj Gabriyèl, nou pral montre w de zam ke Bondye ba nou. Nou pa bezwen pèmisyon Bondye pou nou, kòman m te ka di sa, pou nou fè travay avèk de zam sa yo. Ebyen, anj Gabriyèl di Zakari, ebyen dèske ou pa kwè nan pawòl sa yo, ou gen pou bèbè pou jiskaske bagay sa yo rive. Lè l pale de bagay sa yo, pou jiskaske pitit la fèt. Pitit ke zanj lan vin anonse Zakari ki gen pou fèt la ki se Jan Batis. E pa bliye Jan Batis sa a, se li menm ki te vini prepare chemen an Jezi Kris. Ebyen, imedyatman Zakari pa kwè nan sa ke anj Gabriyèl di l la, ebyen, anj Gabriyèl di, Ebyen, Zakari, dèske ou pa kwè nan pawòl, se Bondye menm ki voye m, se devan Bondye m kanpe m ap fè sèvis Bondye, se Bondye k voye m, dèske ou pa kwè nan pawòl sa yo, ou gen pou bèbè pou jiskaske bagay sa yo rive. Anndan ou gen pou bèbè pou jiskaske bagay sa yo rive, ebyen se la nou tire de zam, lafwa avèk otorite. Premyeman, lafwa, paske Gabriyèl se yon anj k ap sèvi Bondye, ki gen lafwa l nan Bondye, ebyen, li pran otorite, li di Zakari, ou gen pou bèbè, e w ap bèbè jiskaske bagay sa yo rive, jiskaske timoun nan fèt. Kounye a la, mwen menm leson ke m tire, èske se Bondye ki te bay Gabriyèl otorizasyon pou l pwononse le mo bèbè nan lavi Zakari? Non. Lafwa Gabriyèl mache avèk otorite ke l pran l di w gen pou bèbè. Paske kisa l ye? Pa bliye ke nan Jan, ebyen, Labib di nou ke Bondye, Dieu est esprit, Bondye se pawòl, pawòl la te la, te la, te la avè l, se ak pawòl la l te fè tout bagay, e se sa l te ye. Sa vle di, Bondye se lapawòl. Depi w gen lafwa nan Bondye, oke, ou gen lafwa nan Bondye, ebyen, kèlkeswa sa ou pwononse, fò l fèt. Ou bezwen lafwa avèk otorite. Oke? Ou bezwen lafwa avèk otorite. Bondye ba nou pouvwa sou tout bagay. Bondye ba nou otorite sou tout bagay. Men nou pa itilize yo byen. Nou pa konnen pou nou itilize yo. Zanj Gabriyèl itilize lafwa avèk otorite. Anj Gabriyèl itilize otorite l, li di Zakari, ou gen pou bèbè pou jiskaske sa fèt. E kèlkeswa sa ou pwononse sou tè a, depi w pwononse l avèk lafwa, ebyen lesyèl ap tande w e lesyèl ap fè sa w di a. Men, de bagay sa yo pa mache yonn san lòt, yo mache ansanm. Ou pa ka pwononse san lafwa. Anj Gabriyèl te gen lafwa, li pwononse, li pwononse, li di w ap bèbè jiskaske bagay sa yo fèt. E nou wè, Zakari pale 8 jou apre Jan Batis fin fèt. Èske nou wè leson ki tire, leson ke m tire anndan listwa Zakari ak Jan Batis? Premyèman, m gen dwa ap viv nan mitan moun ki kowonpi, mwen gen dwa ap viv nan mitan moun k ap fè voksal, mwen menm, selon kondisyon m avèk Dye, mwen p ap sal kò m, mwen p ap kowonpi, menm lè m ap viv avèk moun ki kowonpi. Se sa Zakari li menm li te fè. Malgre l t ap viv avèk prèt yo, li te youn nan prèt yo, men prèt yo t ap fè bagay sal, prèt yo t ap fè sa k pa sa, men Zakari pa t janm sal kò l. Li te kenbe kò l pwòp, se sa k fè Bondye li menm te pran plezi pou l te pase zantray Elizabèt ki se madanm Zakari, ebyen, pou l te fè, ebyen, e moun ki t ap vin prepare plas la pou Sovè a ki se Jan Batis, ebyen, fèt nan fanmi sa a, ebyen, Jan Batis fèt, apre 8 jou, Zakari vin pale ankò. Sa vle di mwen menm avè w jounen jodi a, nou bezwen lafwa nan Bondye epi nou bezwen otorite nou tou. Nou bezwen pran otorite nou sou sa n ap di sou tè a. Kèlkeswa sa nou di sou tè a, kèlkeswa otorite, kèlkeswa desizyon. Bon, bon mo a se desizyon. Desizyon. Nou bezwen pran desizyon, nou bezwen gen lafwa, nou bezwen pran desizyon sou tout sa n ap di sou tè a. Depi w pran desizyon pou w di yon bagay sou tè a, ou di l avèk lafwa nan Bondye, l ap reyalize. Se de zam sa yo ke nou genyen, ke nou tire anndan listwa Anj Gabriyèl avèk Zakari ki te vin anonse nesans Jan Batis. Jan Batis se te nonm ki t ap kriye nan dezè a, se nonm ki te vin prepare plas la pou Jezi Kris. Nou rete kwè ke w ap konprann e w ap eseye sa n di w la, lafwa avèk otorite, lafwa avèk desizyon. Pran desizyon avèk lafwa w nan Bondye. Anj Gabriyèl te pran desizyon an, l di Zakari, ou gen pou bèbè dèske w pa kwè nan pawòl sa yo. Pawòl la se Bondye, pawòl la te la avèk Bondye. Sa vle di, tout sa nou menm nou pwononse, tout sa nou menm nou pran desizyon fè, depi nou fè l avèk lafwa, w ap reyalize l. Nou sèlman bezwen lafwa pou nou pran desizyon sou tè sa a. Nou bezwen lafwa pou nou fè de bagay. Menm priye n ap priye, si w pa priye avèk lafwa, se lave men siye atè. Nou rete kwè ke ou tire yon leson, menm jan nou menm nou tire leson an, e ke Bondye li menm, li kontinye beni w, ou menm ki pral asiste videyo a. Pandan n ap priye pou ou, pou nou ale. Notre Père Céleste, Papa m nan kè ou nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, pou lanmou. Nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou e pou sa w kontinye fè pou nou. Nou di w mèsi pou lavi. Mèsi Senyè pou sante ke ou ba nou, sekirite. Chak lè nou dòmi nou leve, chak lè nou soti nou rantre. Pè nou mande w padon pou peche nou yo, padon inikite nou yo. Tout sa nou fè ki mal, sa nou fè nou konnen e sa nou fè nou pa konnen. Senyè, chak moun ki pral gade videyo sa, chak moun ki pral asiste, k ap pataje l, pawòl sa yo, Senyè, e ke pawòl sa yo kontinye fè efè e ke moun yo kontinye entèprete lapawòl ou, ke moun yo kontinye tande pawòl ou, ke yo gen disèneman pou yo konprann sa k ekri nan pawòl ou. Pè, rete avèk nou, pa pou sèlman jodi a nou priye w, men pou tout tan, pou tout tan. Amèn. Ebyen, nou kite w la, n ale, nou rete kwè ke ou te tire leson de listwa Zakari avèk anj Gabriyèl.